Si gen yon bagay ki plis mizerab, m pa konnen l. Pou moun fè 30 jou ke w ap travay pou w kapab peye bil sèlman. Ou kapab aprann anpil bagay nan vi sa a, men sa pa vle di ke vi w pral chanje poutèt sa. Pa egzanp, ou kapab yon pwofesè epi w gen pwoblèm finans. Ou kapab yon medsen, ou gen anpil pwoblèm finans, malgre ke w ap touche anpil kòb. Konbyen moun ou konnen ki se enjenyè ki gen pwoblèm finans? Sa vle di, se pa diplòm ki pral rezoud pwoblèm finansyè lan. Anpil moun a diplòm gen pwoblèm finans. Men si gen yon grenn bagay, si w aprann li nan vi an e ke w pral itilize l pou tout rès vi w, li rele edikasyon finansyè. Kisa ki edikasyon finansyè a menm? An en mo, edikasyon finansyè se konprann kisa ki yon aktif e yon pasif, epi bat pou toujou ap rantre kòb. Otomatikman ke w rantre kòb lan, toujou sonje yon grenn bagay. Kantite kòb ke w ap rantre a, se pa twò enpòtan. Men wi, se kantite ke w prezève a. Apati de sa, ou p ap peye bil pou tout rès vi w, men w ap jwenn yon endepandans finansye.